Ou pa sou non? Wi, men. Yo, m bliye si e jodi a l t ap lage vre wi men. Yo, pa bliye, ou menm k ap gad feyton sa, abòne, pataje feyton sa ki se Pasyans. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èd. An palan de sa frè, n ap kreye toujou menm jan m te di w deja, n ap tcheke Anperè King Dog man, pou n jere de seri de bagay paske nou p ap gade sa konsa men. Yon grenn bagay, chita pale anpil la e pa anyen l ap regle. N ap leve, n ap deplase, nou pral kot Anperè a pou nou pral fè leson pou nou konn sa k pase misye. Wi men, an palan de sa m gon pòd wi frè. Oh. Fò w al avè m wi frè, paske w konnen apre tout bagay se fanmi wi. Oh, ale vre. Oh, mesye. Men pou pa dwe jamè dekouraje menm si w ta rekòmanse toujou ret kwè yon jou gen pou rive. Se met jenou atè, priye avèk lafwa, soufle soti nan fènwa. Nan lavi gen negatif, gen pozitif. Pa janm dezespere, fòk ou lite, lite, jiskaske souf ou koupe. Menm èlmi an pral sote pou jan l ap wè w derape. Ou wè nan mond sa, gen nèg ki ta toujou renmen bese tèt devan l pou mande l prete. On pa kriye, pito reve, se jou pa w lan ki poko rive. Pati kou twò piti pou fè gran djòl, se jis tante konsa w ap wè w eklate. Menm lè lavi ap malmennen w, pa kite moun jennen w. Frè mwen fò w pa dekouraje, lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èd ki tande priyè malere. Frè mwen fò w pa dekouraje. Ok DG, pa gen pwoblèm non. Non se yon travay, si w tande bri, se yon travay y ap fè nan kay kote w la, nan kay Joli bwa, kòman w ye la? Oh, talè, talè DG, m ap rele w. Kòmandan? Ou wè madanm ou mwen? Madanm ou? M pa wè l non. Sa k pase kòmandan? Avan yè, HT rele m, li di m kon madanm mwen pa la, m pa nan kay la, m pa jwenn. Bon. M ap chache achte tou m pa wè. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èd ki tande priyè malere. Gen de pafwa, pwoblèm konn vle pote m ale. Mwen konn pèdi espwa, tèlman m konn vle dekouraje. Toujou kenbe dinite, menm si lavi a parèt konplike. Anba imilyasyon m, se mwen ki pou tou sa m ap andire. Depi w gon pwoblèm, ou konprann lavi a fin pou ou. Moun ki te konn ba w èd li, kounya li vire kont ou. E si w te nan plas mwen, ou t ap di lavi a fin pou ou. Manman, papa ap imilye w, frè w, sè w ap imilye w, tout moun kont ou. Lè w gon fi w ap depanse pou li. Tann, tann, tann. Depi yon moun wè yon fanm a yon gason kanpe, yo di w se fanm a nonm yo. E ou wè moun ki kenbe zam, ou pa ka nenpòt jan. Sa vle di ou dwe fè yon fason pou desann kòlè w. Jolibwa, m fè tout sakrifis pou manmzèl. Fò manmzèl di, m toujou pale avè l, m mete chita, m pale, m di tout kijan nèg ye. Li pa janm ka eseye konprann mwen. Sa k pou di w si se pa yon matant, yon tonton l ap ye? Si se te ka yon matant oswa yon tonton l ta pral, li t ap rele m nan telefòn, li t ap di m sa, l pa rele m. Ann ale, ann ale. Pase desann kòlè w, konprann? Pase desann kòlè w. Pa janm desann kòlè w. Jenou atè priye, Bondye se sèl èd ki tande priyè malere. Pa dekouraje zanmi, menm si lavi ap malmennen w. Lavi s on konba, an menm tan s on konpa, men fò w sou men w. Si w konn demen w, lavi p ap ka trennen w. Si w vle manje yon pen, fò w pa chita plenyen. Wi se vre lavi an pa ofri w anyen, men l egzije w konstwi demen w. Lavi a s on sinema, jodi w ap soufri, demen se ou ki pral rejwi. M'en fò w konnen, an, gen moun ki pral fremi, yo, moun ki ta ba w swèt yo, lè sa yo pral fremi. Pran lavi w tankou yon fim pandan w ap evite bandi. Menm nan eprèv yo, eprèv yo, fò w pa pè Bondi. Pa dekouraje, nan lavi gen plizyè pwen pou touche yo, fò w pa ni, ou pa dwe janm sispann reve. Yon jou a va rive zanmi. Lavi se pasyans, pèseverans k ap ba w delivrans yo. Gèt mesye, se nèg sa ankò? Ah. Mwen mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w an kout pye, mete jenou atè priye, Bondye se sèl èd. Demwazèl, demwazèl. Talè, mwen okipe yo menm. Waw. m ap pran pou ou, nou p ap gen pwoblèm. Men si ou ta mete tout remèd ki gen, m p ap gen pwoblèm. Kisa w bezwen? Sa w vle? Mèsi. Sa m ta vle w fè. Chak lè m wè w, m santi ti zwazo yo k ap chante refren Je t'aime nou. Chak lè m wè w, m santi m ap viv, m santi m ap respire, m santi m ere. Yon sèl bagay ke m vle pou m ta pi alèz, pi ere, se ta fè m kado kle kè w, jis pou m ka santi m alèz. M ta renmen pou m se mwen menm ki pou revèy yon alam bò tèt ou. Chak jou m leve, ou leve pou m ta di w bonjou ak yon je t'aime. M pa enterese. M mèt bay lòt moun ki kle sa m tande w ap pale a. Sa pou m fè pou ou menm? Èske m p ap renmen a fanm sa vre? Èske m p ap renmen a fanm sa? Sa k pase? Èske se mal m mal abiye? M pa wè m lèd ase. Èske se cheve m ki pa fèt? Kòman m fè pa kapab? Fò m renmen a fanm sa kanmenm. M gon plan. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do. Ye, alo, cheri sa k pase? Oh, nèj? Sa fè yon semèn wi, depi w ap di m nèj ap tonbe la. Ayayay, men fò m antre m vin chofe w wi la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Devan lakay la m ye, se kounye a m ap antre. Enben lè m lè m m ap rele w talè, m ap rele w talè, dakò? Dakò, dakò, dakò. Mesye sa t gen nan baz la mesye, m wè nou frèt bagay mesye. Ah monchè men, bon m pa janm wè sa, sa ou ta vle m fè la man. Ey ou pa wè nou tous tande men. Bon nou toujou reyini men. Mesye men wè misye toujou ap bay men. Ey an palan kot Steve? Ah Stevenson men m pa wè misye menm non men, misye genlè kite baz men. Ah nèg la pa ka kite baz monchè. Lè ou gen pwolè kon sa yon pwoblèm li genyen. Kot Jean-Luc dat sa? Jean-Luc! Oh, sa kap frape la menm, sa k pase la? Ah, m t ap fè yon ti netwayaj dèyè a la. Ou konnen fò m netwaye bò kot vil yo atè a. M t ap fè yon ti netwayaj. Ok menn, kanpe deyò a menn. Peyi a pa bon, ou konnen kwa kidnapin depi m parèt la, antre menn. Se sa wi. Ok. Eskize m pou ti reta a. Ok, m ta swete w pa toujou fè lè, sa fè 3 fwa w fè m sa. Sa p ap fèt ankò, wè, m swete w sa p ap fèt ankò. Palan de sa mesye nou pa gen dosye mesye. N ap janm pa gen dosye men. Kèt, kot tout kòb m met anndan yo la hein? Men ah, misye ap pran kòb mwen, misye ap jwenn avè m wi. Se m santi m ap viv vre wi, men m gon bagay manke, mwen e madanm mwen. Mizik sa fò m ekri l wi wè a. Mwen gen yon fanm chak tan m sonje l, se deran dlo ki koule nan zye mwen. Dèfwa m rete m ap imajine m wi, fason n te ye jan n te rankontre. Fò m antre nan studio a mizik sa kanmenm. Kèt, m al pran de twa bokit dlo pou moun yo anba tande papa. Lè w ka moun fò w travay menn. Ou konprann? M pa janm gen pwoblèm sa isi. Gen jan de bagay sa pa janm rive lakay mwen ankò isi. Ou konprann? Tonton sa w genyen? Misye pa mande m sa m genyen. Kote kòb ki te sou bifèt mwen la anndan lakay mwen an? Tonton, ki kòb? Se malere m malere, m pa gen dwèt long non tonton. Kounye a la, piske w di m ou pa konn afè kòb la, m pral pran dokiman w pou mete w awè. Tonton, kote m prale? Bon se ou m gen la tonton, pa fè sa non tonton. Gad Bondye. Ou menm cheri, kisa m fè m pa k peye? Tonton pral mete m èske se vre? Oh Bondye, sèl tonton m genyen. Poukisa, tonton? Poukisa tout bagay sa, tonton? Tonton, pa pran kòb la, non. Pa pran kòb la, non. Oh, Bondye, tonton, banm esplike w non, tonton. Mwen pa ka vòlè, tonton. Tonton, mwen pa ka vòlè, non. Tonton, sa w vle m fè, tonton? M pa konn anyen de kòb la, non, tonton. Tonton, ban m chans, non, tonton. Tonton, tanpri, tonton, pa janm konnen yon jou. Tonton, pa janm. Fè si w jwenn kòb la. Fè si w ban m kòb la. Tonton, ki kòb? M pa bezwen konnen kòb la. Ki kòb, tonton? Tonton, m pa konn anyen, non, tonton. Pa konn anyen? Sof ke ou ban m kòb la senpleman la pou m aksepte. Tonton, ki kòb sa, tonton? W ap gentan konnen. Oh, tonton, tonton! Tonton! Tout kote m fè, m toujou ap pase mizè. Èske lamizè se zantray mwen? Èske lamizè se manman m? Èske w pa wè m? Enben, se lavi. Tonton m mete m deyò yon vye mayo mwen mouri. Se lavi. Papa. Wi, sa misye ap fè la menm? Sa gen la menm? Sa k pase? Sa yon tonton m te ye m t ap fè 2 jou. Gon kòb m pèdi. Yo di mwen pran kòb la. Ou te konn vòlè depi piti menm? M pa konn anyen de kòb la. Ebyen, lakay li yo te ye menm? Wi, lakay li. Pa gen lòt moun lakay la? Gen lòt ti kouzin, ti kouzen. M pa ka voye pou ou menm, paske men ou gentan konnen kòman sitiyasyon an ye deja, so si pwòp tonton w ka chwazi lage w nan lari, so m pa konnen, men sèlman ase m ap di w kouraj frè m, paske lavi e konsa l ye baz. Dakò baz, mwen menm jounen jodi a m te konn pran anpil desepsyon baz. Ebyen ok men. Ebyen ok, pa dekouraje non, pa chita non men, just eseye jere mari w demiligèt ou pou wè sa w ka fè men, ok bro. Mèsi zanmi. Dakò men. Ebyen ok men. Yeah. Misye di m yon gwo mo la wi menn. Misye di m pa dekouraje. Frè mwen fò w pa dekouraje. Men pwoblèm lavi pran w a kout pye. M leve. Bondye di m. Ici, Top Sonson, Flambeau News. Nou pati wi la, dezyèm fwa. Papa Bondye men m ap frape. Tanpri louvri pòt la resevwa m wey. Men m gon bagay m vin esplike w. Tanpri pa fè kòmsi w pa tande mwen. Papa Bondye m ap mande w pitye. Pou foule m ale ke w pa t vle m rantre. Men m konnen w s on Dye konpasyon. Tanpri papa pa ban m demisyon. Jezi men pwoblèm yo. Papa mwen pa kapab. Jezi men pwoblèm yo. Tanpri papa pa repouse mwen. Jezi men pwoblèm yo. Papa mwen pa kapab. Jezi men pwoblèm yo. Tanpri papa pa repouse mwen. Papa se ou k te fè Izrayèl la. Devan lamè wouj ou fè gwo pouvwa. Chadrak, Mechak, Abednego. Nan founèz dife a, ou te la. Nan pwoblèm Danyèl la, papa ou te la. Nan twou lyon yo, ou ba li pouvwa. Men pwoblèm pa m yo, papa, devan w. Èske w pa wè, èske w pa tande?.